Ou rive. Ah, nou ka kontinye toujou la. Eh wi. Se trè bèl. Mèsi chéri. Mwen renmen andwa sa wi. Sonje premye kote nou te rankontre? Se te la wi. Oh, m bliye sa wi chéri. Kot sa w bliye a la? Tout bagay pou bliye bebe. Ou pa ka bliye premye kote nou te rankontre cheri. Sa ou fè m met nan tèt mwen cheri. Bon ok baby. Baby, mwen renmen lè w sere m fò konsa, m santi m pwoteje. Ah, ou te la pou te pwoteje m, ok. Vrèman? Je t'aime. Ou pap kite m cheri? Ou pap janm kite m? Kite? Ah cheri, monchè, anndan kè w ekri non m. Ah bon? Sou kè w ekri non m. Ou pwomèt mwen sa? M pwomèt ou. Cheri, an pasan. Ka esplike m sa k fè w vin bèl konsa? Men ou menm baby, depi lè w antre nan vi m nan, tout a chanje. J'ai tout changé. Oui, tu as tout changé. Wow, je t'aime. Moi aussi, je t'aime. En fait, baby. Quoi? Wè sa ki ekri la? Ba wè non. Gad nan zye m w ap wè. M pa wè non. M wè ti kè sèlman. Wè? Yeah, toi et moi pour la vie. J'adore ça. Oh! Oui. En fait, ou konnen m renmen w anpil? Wi, m konnen ou di m sa souvan. E mwen menm tou m renmen w tou, cheri. Li te lè deja pou n te marye. Bon, ou konnen e fi m ye, m pa ka di w sa, men se sa m ap tann, baby. Cheri, n ap fè ti jwèt. Ki ti jwèt li ye la? Cheri, tande, tann mwen. Ne me lâche pas. Jamais. Je t'aime trop. Ah, je t'aime plus. Non, moi plus. Je t'aime plus. Ok, t'as gagné. Mwen chéri, mwen. Wi, bon, ok. Toujou mennen m nan ti andwa sa, wi. Ah, chéri, ou konnen se sa ou menm ou menm. Ok, baby. Oui, on y va. Ata, ata, ata. Ti madanm mwen pi bèl, e jwèl. Ala, ala, ala. Ti machin. Oh Jezi, gade yon bèl ti bagay m ap gade la. Si mennaj mwen te la. M sonje l la. Oh la la. Wi, ki se? Oh, baby! Mon amour. Ou videyo m ap gade la, wi, epi m fè panse avè w. Monchè, m tèlman panse avè w, m pa menm ka. Baby, m kontan, m kontan, m kontan, m kontan, m kontan, wow. Pa pase mwen. Vraiment? Qu'est-ce que tu m'as apporté? Ah, j'ai apporté quelque chose pour toi. Wow, merci baby. Allez. Ouh. Chéri. Deja m ap gade m wè w ap vin pi briyan. Men se ou k fè m briyan konsa wi. Oh. M panse w pa t ap vin kote m jodi a wi. Ah bebe, pou w konnen. Ou konnen m renmen w deja. M konnen men w konnen. Jodi a m te vle fè w sipriz, men m pa di w sa. E sa m renmen, m renmen sa wi. Toi mon bonheur. Je sais. Ok. E bebe, ou konnen m p ap twò rete, fòk m ale paske. Kòman w p ap twò rete a? M p ap twò rete cheri. Sa konsa. Ou konnen m renmen w anpil. M konnen men sa k fè w p ap twò rete a? Ou bezwen ale kounye a ou pa. Ou konnen san ou menm m pa viv cheri. Je sais, je sais, mwen menm tou bebe. Se sa. Ok. Ebyen, m prale. Non cheri, oh, kòman ou prale a cheri? Kounye a w vini, ou poko, m pa di w ti videyo m t ap gade la cheri, m gentan, oh. Baby, mwen konnen gen moun k ap tann mwen. Cheri, kòman sa? Mwen ap tann mwen, fòk m ale. Kòman mwen ap ou kote mwen ap di mwen ale? Kòmsi la m p ap gentan fè ti manyen anyen menm. Cheri, m pwomèt ou. M p ap janm kite w. Mwen menm tou cheri, m p ap janm kite w. Ya, e pou mwen, tu es la sérieuse, baby. Wow, je t'aime chérie. Je t'aime aussi. Je t'aime pour toujours. Moi aussi, je t'aime pour toujours. Je t'aime plus. Moi plus. Ki ta ganye. Cheri, m pote yon bagay pou ou ta. Kòman sa? Sa pa. Non, epi m te tèlman anvi wè w tou. Oh, m gen dwa pa t sou li. Kenbe cheri. Non, men cheri, tu sais. Bon, ok, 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 mèsi. Mèsi, ok, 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 konsa. Ok. Poukisa w pa monte touche? Men wi. Non, je... Tu ne peux pas? Non. Non, ok, mange avec moi. S'il te plaît. Non, mesye, sa e pou ka fè m bliye cheri ki fè w ap konn sa. Ah, chéri, non, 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 non. Bon, m di m te gentan byen sou sa di de mo la w ap di sa, cheri. Oh. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Ah, sa cheri. Pa gen moun la, non? Pa gen moun la? Sèl ti sè m nou jwenn, non. Ou ta di m sa, ou ta di m sa. Bon, wè, se pa sèl ti sè m nou te wè. M pa wè moun la non, m jis antre wi. Vrèman? Wi cheri, kay madanm mwen m al antre. Kòmsi w ap fè ti bo mwen? Wi. Men cheri, fòk m ale wi. Ok, bebe. Ya, m pral. Di m dènye mo a pou m ale. M di w dènye mo. Ok. M pwomèt ou, sou latè beni, jiska m mouri, m ap renmen w. Vrèman? Wi. E si m mouri jodi a, se nan pòt kò w pou m antere. Mon amour, mon amour, c'est très touchant. Chéri. M pap janm kite w cheri. Ok. Je t'aime toujours. Yo, jan m di w la frè. Che ti pwogram nou t ale a, men bagay dèyè a, ah monchè, gen bagay frè. Yo, m te renmen jan medam yo frape a patnè. Medam yo byen frape men. M te di w sa. Medam yo tèlman byen frape nan pwogram sa patnè. M te di w sa. Ou wè si w pa ta chita nan kanal mwen. Ah monchè, gen bagay frè. Gen bagay nan pwogram nan patnè. M ap kòmanse ankò. Oh, fòk n ale monchè, fòk n ale frè. Gen bagay. Baby. Se yon bèl sa. Ata cheri, yon ti vire la. Ouch, madanm mwen bèl. Mèsi baby. An pasan cheri, kisa w pran la? Ou konn kijan m renmen deja. Donk, pa mande m kisa m ap pran cheri. Ok, m al chèche l. Ok, je t'attends. Pa rete non. Ale. Premiumbeat.com. Ou vini trè vit wi. Wi cheri. Mèsi cheri. Dakò. Baby. E ou m t ap tann wi. M konn sa. Wè m kòmanse avè w. Chak jou m gade m wè w ap vin pi bèl. E ou k fè m bèl cheri. Ok. Cheri. Wi. Èske nan lavi gen tankou w? Wi. Poukisa w di m sa? M panse pa gen tankou w paske tout sa m t ap chèche, tout sa m t anvi, se nan ou mwen jwenn yo. Vrèman? Wi. Gade manti w ap ban m non cheri. Ah bebe, m pa gen rezon pou m ba w manti. M pa vle bèl pawòl w ap pede ban mwen tout tan non. Cheri, se pa bèl pawòl, mwen vle pwouve w sa tou. Ok baby. Ok. Ça veut dire mon véritable d'amour c'est d'être avec toi. Tu es la femme de ma vie. Toi aussi tu es l'homme de ma vie chéri. Je t'aime pour toujours. Moi aussi je t'aime. An palan, kilè w ap mennen m lakay ou a? Cheri, kay mwen e kay ou li ye. Non, e pa kòmsi, m ap pale w lè kòmsi pa gen, lè gen moun la. Lè gen moun la. Lè kòmsi manman w, papa w la, e sa m di w. M konn ale, men oh. M ap fè sa, baby, m ap fè sa. M ap fè sa nan jou. Chak jou di m sa, wi. Cheri, m ap fè sa. M pwomèt ou sa. Pwomèt mwen sa? Wi. E m p ap janm kite w. Se enteresan. Wi. Gen solèy pou tout moun, men toi, tu es le soleil à moi. Ok. Cheri, ou gen bèl zong anpil, wi. Kòman sa, cheri, m gen bèl zong? Ou gen bèl zong, wi. Kòman sa, cheri? Bon, depi talè a zong mwen te konsa, ou di m gen bèl, kounye a ou di m sa. Ah, cheri, bon, ou gen bèl zong. Antouka, ou konnen, semèn sa, n ap fè yon jan m wè si m ka fè bagay yo. Tankou? Wi. Sa w gen la mon fils, ou gen pwoblèm cheri? Fò di mwen. Ah, bebe, ou konnen ou bezwen. Men m la cheri, kòman ou bezwen? Bon, men m anfas ou a oh. Ya cheri, m ta pran jan bagay la. Ouh là là. Wi bebe. Wi. Tu es belle. Ah. Ou w ap fè m fache la wi. Fò di mwen e demwazèl ou distrè nan demwazèl. Pa sa m wè la? Non cheri. Kisa w te mennen m la? Non bebe, oh ah. Pa di sa non. Bon ou konnen m renmen w. Oh cheri. Talè, fò m al fè yon apèl. Hein? M ap vini, fò m al fè yon apèl. Bon cheri, oh kòman w al fè yon apèl? Bebe, fò m al fè yon apèl. Ou konnen m renmen w anpil kè. Bonsoir. Salut. Bon, cheri, ou konnen. Merci, m panse w pa t konprann mwen lè m te fòse w. Cheri, bon, mwen renmen entèlijan. Antoulèka, ou konnen m renmen w cheri. Mwen menm tou. Ou konnen m pa ka twò rete, paske ou ka ban m nimewo telefòn ou. San pwoblèm, e sa m t ap tann. Ok, mèsi. Sayou, m tou met non. Sayou, quel joli nom. Fòk ou rele m wi. Ah cheri, bon konnen sa. M pa manti wè. Anndan te fè nwa, li vini tèlman briye. Mwen menm, ou pa t wè jan m t ap gade w. Ah cheri. Men bebe, m ap rele w tande. Ok cheri, bye. Mon amour. Gade kon son la mon amour non. Oh. Cheri sa w gen la? Kisa m gen? An se sa w fè m la? Kisa m fè w? Ou pran m pou egare? Cheri se yon apèl m t al fè wi. Ou te gentan fè apèl la? Wi. M te wè w lè w t ap pale a demwazèl la. An kisa m gen yon bòn nouvèl pou ou. Ki bòn nouvèl sa? M pale a granma li di m pou m mennen w lakay li pandan 2 semèn. Mennen m lakay mwen tande. Kòman sa? M bouke pran manti nan. Mennen m lakay mwen m p ap rete. E tout bagay sa yo m fè kòman? Mennen m lakay mwen ok. E lakay mwen w t al chèche m mennen m lakay mwen. Poukisa cheri m pa ka konsa? Pa pale avè m, pa pale avè m. Bebe mache non, mache, mache mennen w lakay. Wi. Men fanm nan bèl wi mesye. Bon salopri, bagay sa e lakay yo dwe ye yo menn. Woy! Fanm nan ale men. Fanm nan ale kite misye. Wè mèsi misye men. Bagay lakay yo dwe ye sa w la. Chet mesye, misye pèdi fanm nan. Kèt. Ah monchè. Pa gen pwoblèm mesye. E sou lè. Kisa misye fè la menm? Mon trésor. Oh! Kòman ou fè antre la? Kiyès ki kite w antre anndan la? Je viens demander pardon. Kòman ou fè antre la? Ou pa t sipoze antre. M pa gen ansanm avè w ankò non mwen. M fin avè w wi. Ou fin avè m cheri? Ou tande sa m di w la wi. Bebe, ou konnen se ou sèlman mwen renmen. M pa gen lòt moun. Epi tou, ale lakay ou, pa. Kòman ou fè antre la? Kòman sa cheri? Pa fè m bagay konsa, al lakay ou m di w. Bebe, ou konnen m renmen w. Pou m ale fò w reponn mwen. W ap tounen avè m cheri? Kòman pou m tounen avè w la? M ap tiye tèt mwen wi. Hey! Ou bliye sa w sot fè m? Sa m fè w bebe? Ou pa konn sa w fè m? Non cheri m pa fè w anyen. Sèl sa m fè w final se paske m renmen w ak tout kè m. E vre? Ale, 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 kòman w la? Ale, ale. Cheri, pa pouse m konsa non. Ou bliye m cheri, ou bliye tout bèl pwomès m te fè w yo. Espas pèsonèl, ok? Ou twò pre m. Cheri, wè bon. M ap pran yon desizyon jodi a. Ou pale twòp la. Se swa ou tounen avè m, oubyen m ap koupe tèt mwen sou kont ou la nan lakou. Kisa w di? Wi, m ap koupe tèt mwen sou kont ou. W ap koupe tèt ou? Wi. Ou serye la? Wi cheri, ah, m pa ka kenbe ankò non. Ok, w ap koupe tèt ou? Wi cheri, pa gen pwoblèm. M ap koupe tèt mwen. Ok. Wi alo. Sa w di m? Aksidan oh. M ap vin kounya menn. Wi. M ap vini cheri tande. Yo rele m la, yo di m. Kòman sa? Cheri, yo rele m, yo di m matant mwen fè aksidan, se mwen sèlman ki la, ki la avè l. Fò m kouri ale pou m, cheri. Tou fè l, tou fè l. Bebe, m ap fè l bon w konnen mwen renmen w anpil. Depi kou m tounen m ap fè l. Tande cheri, m ap vin kounya. Wi, wi, m ap vini. Mon amour. Oh oh! M pa konprann ou. Cheri se mwen wi. Kiyès ou ye? Ah bebe bon konnen mwen renmen w anpil. M pa kòman ou bliye m ou bliye m. M bliye w, m bliye w. Ou bliye sa w te fè m ou menm? Sa m fè w cheri? Wont sa w te fè m pran ou bliye? Cheri ou konnen se ou sèlman mwen renmen m pa gen lòt fi ankò sou latè. Epitou pa fè m wont nan lari a non paske mwen m gentan bliye w la wi. Ret a moun ou t ap pale ansanm avè l la. Bon tanpri silvouplè. Woy pa manyen m pa manyen m w ap fè m wont. Pran m nan bra w, pran m nan bra w. Poukisa? Poukisa m pran w la? Sa sa vle di? Men m vin kote w la cheri m p ap ka tounen san ou. Ekout, m pa bezwen w ankò, ou genlè pa konprann, m pa bezwen w ankò, ret a moun ke ou te vini ansanm avè l nan, ou t ap pale ansanm avè l la, pa gen ankò. Ah cheri, oh! Men. Ou prale konsa? Kòman w fè pale a? E mwen kòman m ap fè viv? Depi lè m pa wè w la cheri m pa viv non. Ou te sipoze konn sa sa avan. Ou kite m chita ou di m ou gen apèl, mwen m panse e vre lè m al gade m wè se pale w ap koze, oh gen lè sa se lè sa se la ret avè l cheri. Ann kite tout bagay, ann kite tout bagay, jodi a pran m nan bra w. M di w ap fè m wont nan lari a, w ap fè m pèdi chans mwen nan lari a. Bebe, pa fè sa, men mwen pran m nan bra w. Pa fè m pèdi sa. Oh oh. Konsa tou w ap fè m pèdi chans mwen, mwen m pa bezwen. Bon, tande cheri. Pale. Wè la, m pa ka sipòte ankò. Sa k gen ankò? Cheri, w wè machin sa k ap vin anba? Depi w pa vle tounen avè m, m ap foure tèt mwen anba l. Ah! Men fè m wè non. Bon, men l rive w pa fè sa. Anben cheri, m di w m ap fè sa. Oh oh. An men ale. Oh! Kisa w fè frape m la? Oh oh! Ah e zak ou sa? Wè? Se yon ti jwèt m t ap fè avè w. Pa janm kite m kout avè w nan lari tande. Oh, ou te pito tiye m ke w tounen avè m. Se yon ti jwèt m t ap fè avè w. Ti jwèt ou t ap fè avè m, gen rezon w te di m demen n ap marye a wi. Gad figi manzè menm, gad zòrèy manzè. M pa t genlè, sa k pase genlè m pa t byen wè, gade. Kounya m ta pral tiye tèt mwen pou vye, gad yon vye bagay ki nan tèt ou. Antouka, ou pito lanmò ke lanmou. Antouka cheri, wè, pa janm kite m kout avè w ankò. Aprè sa m ap fè sa m pa janm fè a tande. Vakabon sal.